Dezyèm jou, dlo diri. Premye jou, m ap itilize dlo diri. Mwen vle ba nou yon update a chak fwa ke cheve m pran ekstansyon. Look, this is my hair. Mwen just lave yo. Mwen pa dry yo, like, mwen pa use blow dryer. So, mwen pral kòmanse avèk dlo diri an. Mwen fè, depi avanyè, mwen mete lwil doliv, mwen mete doukou oil, epi mwen mete lwil maskreti. Nou konnen nou menm Ayisyen m yo, nou konnen lwil maskreti trè byen e se yon lwil ki vrèman bon, sitou lè li pur. You see my hair? So, mwen plan pou mwen ba nou yon update a chak fwa ke cheve m pran extension. So, let's start. I'm gonna put this on my hair to see how. Ok, jan nou wè a, se konsa mwen aplike dlo diri an nan cheve mwen. Men kijan pou aplike l. Se te yon fason pou mwen montre w. Mwen gentan mete nan tout lòt yo, but m just vle montre nou kijan pou nou aplike l. Gently open, open, e ouvri sa nan yon petit seksyon. Epi, jantiman masaye tout cuir chevelu lan, jis pou vitamin yo ka antre byen nan po tèt nou, pou nou ka jwenn rezilta. Epi answit, make sure ke nou mouye tout kò cheve a, epi masaye l jantiman. Se, fouye men ou, byen pase, byen bagay li, epi make sure ke tout kò cheve a jwenn avèk dlo diri an. Epi ou pran peny ou, ou rale l. Medam ayisyèn mwen yo, silvouplè, sispann itilize ti peny, ti peny nou konn itilize lontan yo. Yo manje cheve moun. Itilize peny gwo dan, jis pou cheve ou pa rache. Ok, se konsa nou fè li, epi nou trese li. Nou trese l. Epi lè w fini, ou pran yon plastik, ou mare, ou toufe cheve an pandan yon dire de 30 minit, I guess. 30 minit, epi apre, ou rense l. Mwen m p ap rense l. M p ap rense l, m ap kite l konsa, piske m pa gen okenn kote m prale. M ap fè l jodi an, m ap fè l demen, demen si Dye ve m a rense l. Epi pou m kapab penyen tèt mwen pou m sòti. So, si w vle jwenn rezilta, pou nou wè ki pwogrè, pou nou wè jan cheve m prale de pwogrè an pwogrè avèk dlo diri. Mwen pwomèt nou dlo diri sèlman m ap itilize, jis pou nou kapab wè rezilta, si tout bon, sa moun yo ap montre an, se vre or no. So, like and comment. So, abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn update yo. Se te zanmi w, Dona Lova pour Jésus. Ciao, ciao.